anfòm gras a Dye. E videyo sa m ap fè an, m pa nan bif a pèsòn. M pa nan bif avèk pèsòn, ni m pa bezwen pyès moun vin reponn mwen tou. Dayè, se yon byen m ap fè pou ou, paske m te wè w fini sou entènèt la. Ou konprann? M te wè w fini, m fè yon byen sou ou, m vin fè yon byen pou ou ankò, m vin met yon ti limyè sou ou. Timoun ann serye, gen de bagay yon jenn gason pa rantre ladan l. Ou konprann? E gen de bagay tou, lè yo te konn ap pase, si m te konn vin kanpe, m te konn vin di nou, li t ap toujou pi mye pou mwen, nou pa t ap pran m pou sa m pa ye. Ou konprann? Lè y ap fè difamasyon sou mwen, lè y ap met sèl avèk piman nan yon bagay, nou pa t ap pran m pou sa m pa ye. Brèf, men sa m anvi di nou. Imajine nou byen timoun, m swete nou mete nou nan plas mwen, pou n konprann mwen, pou n konprann sa m pral di an la. Imajine nou timoun, pou w kolabore avèk yon moun ou fè yon duo, moun nan te konn mache dèyè w pou l vin fè w fè aktivite pou li. Jounen jodi a ou se yon sèpan pou li. Brèf, timoun m p ap fè buzz. M te di nou sa deja m p ap fè buzz. Pa okipe kalezo k ap vin detounen atansyon nou. K ap vin fè pòs, k ap vin di konsa oh l p ap fè buzz, pa kite moun vin fè nou fimen. Sa pa buzz. Ban m eksplike nou bagay la. Dayè nou merite eksplikasyon an. Nou konn sa k fè nou merite eksplikasyon an? Paske tout bagay yo se sou nèt la yo t ap regle, nou te la, nou te wè. Nou merite eksplikasyon an, fòk nou konnen. Pou nou met bagay lan kote li a, gen de jenn gason mezanmi, pou ki kè yo genyen, ki san yo genyen, ki jan de moun yo ye. M fè yon duo ak Kalezo. M negosye, nou pale, nou chita, nou planifye afè nou, nou fè afè nou. Tout kòb misye fè sa pa gade m. M pa bezwen konnen sa pa enterese m. Byen okontrè, m travay Kalezo touche m pa touche. Paske m t ap travay sou kont Facebook Bob, Bob deside peye Kalezo, mwen menm li pa peye m. M pa gen pwoblèm jiskaprezan. Fòk ou te ka sonje avan ou te rele m sèpan Kalezo, ou te ka sonje, ou te ka sonje e Widiana w ap di sèpan. Pa bliye se engratitid nou ki toujou mennen repwòch. Fò w ta sonje ke m te pran chanèl ou a 70 mil abòne. Tout moun te la, chanèl ou an te la, l t ap kanni, l te kanpe, l pa t janm ka mache. Ou lage feyton, ou lage bagay, li kanpe la, l pa t janm ka mache. Tout moun te la, yo te wè. Si m manti, fanatik yo ap demanti m. M pran chanèl ou a 70 mil moun. M desann tèt mwen, malgre m te fenk sot tonbe nan yon cho. M desann tèt mwen. M imilye m. Ou leve men w nan figi m. Malgre nou t ap planifye, ou t ap di m krache nan figi m, m t ap di w non, m pa ka fè sa. Ou di m wi fò m fè. Ou leve men w nan figi m, m aksepte tout sa jis pou ou Kalezo. E m pa menm benefisye anyen. Of course m pa benefisye anyen. M blaze, m desann fanatik mwen yo fache. Ou konprann? Epi ou menm, tout afè w ou benefisye l. Epi jounen jodi an se mwen menm ki peye po kase ankò. Men monchè ou pa moun. Brèf, timoun men sa m te anvi di nou. Moun ki te fè m vin abite bò isi an, moun te renmen ansanm avèk li an, bagay bòz Jessica Avignon an, te fè l, li te fache, li te di l pa deside kontinye relasyon an. M pa t gen pwoblèm. M dakò. Malgre m ap plede mande l eskiz, mande l eskiz, tout sou entènèt nou ka wè l nan show Landjèz TV an, mwen t ap di cheri, m dezole, m mande w eskiz, m chaje lòt nèg k ap koze avè m. M te ka renmen yon lòt nèg, men m chita la m ap tann ou. M fè nenpòt 2 a prèske a 3 mwa nan box misye, ap pede voye mesaj, voye vòs, kriye chak jou, m te vin tounen yon idan griyen. Jiskaske fanatik yo ap joure m, y ap di m grapya, y ap di m zorat, y ap di m gen sida, y ap di m jete pitit yo, di m Sendomeng pa fè m byen. O pito m tounen nan peyi m pa sou anyen. M te tounen idan griyen. Tout lè sa ak kiyès m ap fonksyone? Ak Kalezo. M ap dòmi ansanm avèk li kay madanm li. M ap moute desann. Li konn inè di maten m ap kite lakay mwen. M pral kay madan Kalezo avèk li jis San Pedro. Mezanmi hein. Men monchè ou pa moun. Kiyès ki gen aksè nan telefòn mwen? Nini Kalezo, madanm mouche. Se yo menm ki gen aksè nan telefòn mwen. M pap janm di e Nini ki fè m sa paske e m pa ta ka di bon moun bon nan lavi sa moun pa sipoze fè moun konfyans. Depi Kalezo ka fè m sa moun pa bezwen fè moun konfyans. Timoun sitèlman fè Kalezo konfyans, telefòn mwen nan menl janl vle, li fè sal vle, m pa gen pwoblèm avèk li nan telefòn mwen. Men m t ansanm avèk Bob, Bob deside kanpe relasyon li pa dim anyen. Li fache. M gen 2 mwa m pa janm tande w. Ou pa konn sa m regle, ou pa konn sa m bwè, ou pa konn sa m manje nan Sendomeng. M te gon moun ki tap pale avèm, m renmen avèl, m renmen ansanm avèk moun nan, sa gon pwoblèm ladanl? Pa gen okenn pwoblèm nan sa, lè m te renmen ansanm avèk moun nan, Bob pat nan vim Kalezo te konnen byen. Se sak banm pwoblèm pou jan w trèt mwen an. Ou te konnen byen Bob pat nan vi m. E ou menm ankò konn ap di m konsa, ou bèl ti fi ma chère, sispann kriye pou Bob, ou menm ankò konn ap di m sa. Hein? Ou menm ankò konn ap di m sa, epi e menm ou menm ankò k ap pase anba, k ap kraze sa. Kounye a w pran telefòn mwen, lè m te renmen ansanm avèk moun nan, m pa t nan vi Bob. Lè Bob vin deside rekonsilye avè m, pandan m te tounen iden griyen, se moun sa ki te la pou k t ap ban m manje, pou k t ap ban m bwè, pou k t ap fè m souri. Lè Bib vin tounen, lè Bob vin tounen nan vi m, kounye a m oblije m kanpe nan de kan. M pa rizèz, m pa anba ti vant, m oblije di nou bagay la jan l ye a. M oblije kanpe nan de kan. Lè m kanpe nan de kan kounye a, lè de pye m mare nan yon grenn soulye, m pa konn sa pou m fè. Misye pote tounen, li ale, l ap di men ni k ap fè tripotay. Ou konn sa k pi tiye m nan istwa a? Misye kenbe m, li foule m a manti. Li di m konsa l al nan telefòn Niki. Li wè Niki k ap ekri Bob e Niki k ap fè tripotay e Niki k ap kraze relasyon m. Men byen ke m konnen yo di konsa, yo toulè de a, o Widiana sa, se yon fanm ki renmen lajan. Kiyès ki pa renmen lajan? San lajan ou ka bèl, san lajan ou ka manje, ou ka al lekòl, ou ka fòme tèt ou, ou ka rete nan, ou ka peye yon kay pou rete. No! Kòman pou m pa ta renmen lajan? Sa pou m te renmen? Sa pa la? Brèf. Li di m konsa se Niki k ap fè tripotay. Pandansetan se li k ap fè tripotay. Ou konn sa k dwòl nan istwa a? Se paske misye, woy, misye te ka tiye m tou pou jan m fè l konfyans timoun. Nou wè gon sèten tan se sèl avè yo m te ye, se sa k tiye m nan. Ou konnen m pa gen moun. Ou konnen m t ap kriye, ou konnen m t ap soufri. Tout sou rezo sosyo, malgre m pa t vle ekspoze misye wi, tout sou rezo sosyo m ap di eskize m, konnen m te deranje w. Tanpri, padone m, m pa ta renmen al nan vi yon lòt moun, chache lòt nèg k ap koze avè m, men m te gentan abitye avè w. Nada. Ebyen cheri, epi tou Bob m ap pote konsèy pou ou tande, wè next time ou gen yon fanm pa kite moun kraze relasyon. Epi tou, ban m di nou sa, nou ka panse se yon mal nou te fè m, nou pa t fè m yon mal, nou te fè m yon byen, paske jounen jodi a m santi m byen. M te ka toujou ap kriye si m te nan vi Bob. M te ka toujou ap kriye. Kounye a w ki vakabon kriye sou rezo sosyo a, m konprann nou wi. Sa vle di m pa anba vant nou ankò. Nou pa gen kontwòl mwen, nou pa konn sa m ap regle. Se nòmal pou tèt nou cho, pou n egri. Poukisa se nan moman sa w deside vin kreye vakam sa? Hein? Pandansetan, nou pa wè m cho sou rezo sosyo, nou wè m antre tèt mwen. Ke rarman, m pase m lage yon bèl ti foto m lè m fè l. Ke rarman m pase sou TikTok m lage yon TikTok, m pa vle kite paj yo mouri. Paske m ap travay pou m avanse, pou m vini avèk bagay pou fanatik mwen yo. Men kalezo ou pa moun non, ou wè mwen menm m p ap fè w mal. Ou wè si m te konn fè moun mal, si m te kwè nan mal, tonnè kriz boulit mwen. Kalezo. Sèmante sou li. Kote m kanpe a m disparèt kalezo m t ap jwenn avè w. Yes. M pa t ap jwenn avè w poutèt ou fè nèg la kite m non. E pa pou sa m t ap jwenn avè w non. M t ap jwenn avè w poutèt jan w trèt mwen paske moun pa konn fè yon moun konfyans nan eta parèy pou w aji konsa. Ou mechan. W ap jwenn yon moun renmen konsa wi. E moun ki anba vant kalezo yo nou mèt veye zo nou avè l. Kenbe l konsa. Sa vle di kenbe l kout, kenbe misye nan manch. E se pa sèl li non. E pa sèl li. Kenbe antouraj nou nan manch. Se sa k fè n ap planifye lanmè monte pou mwen an. Lanmè monte sa p ap ka rive sou mwen. Se sa k fè n ap planifye pou n ban m pwazon an. Bon, kisa m fè nou? Hein? M pa fè nou anyen. Byen okontrè, m mete m tou piti. M fè kòmsi m se yon timoun piti. M fè kòmsi m se yon egare. M kite nou itilize m jan nou vle. Sa m fè nou? M pa fè nou anyen. M pa fè w anyen. M pa gen anyen avè w, sensèman. Ou pa fè m anyen. Kounye a, jounen jodi an, ou jwenn mwayen. Ou voye videyo ban mwen, wi. Ou voye yo ban mwen, enben fanatik yo egare lè w ap vin di konsa, o, ou p ap fè bòz ankò, pa kite moun fè nou hay. Enben yo egare. Ou voye videyo a yo ban mwen back. Kòman yo fè nan telefòn ou? Si se pa t nan telefòn mwen te pran yo, kòman w fè gen yo? Se mwen k gen yo, se sou telefòn mwen yo fèt. Se mwen k gen yo. Ou voye yo ban mwen, ou fè m konnen ke, o, se mwen k pwoblèm nan, manman sèpan. Ou voye yo ban mwen, sa w vle di m pa la? M pa t renmen ansanm avèk ti gason an kachèt. Kounye a la se lou blo. Sa pral depan si l te gen mennaj li. Ou konprann? Paske lè m t ap antre nan vi l, m pa t konnen l te gen moun. Sa pral depan si l te gen mennaj li. Ou menm, ou pral mete l nan pwoblèm. Ou panse w fè sa pou w vin aji, pou w vin mete pwoblèm nan relasyon pa m? Wayan. Ou chire. Paske ansyen Widiana a, se pa li k la cheri. Sa se yon Widiana de nouvo ki la. Mezanmi, ekskize m wi fanatik mwen yo. E pa reponn m ta vin reponn mouche a non, men nou merite eksplikasyon an, misye pa moun. Misye pa moun timoun. Nou ka wè sa. On gason w ye, hein. Ou ta kite sa pou on fanm? Antouka moun ki ap fonksyone a misye yo veye zo nou tande. Depi li fè m lènmi a Niki wi. Li di m konsa, alò e pa li ki fè m lènmi a Niki non. Ou konprann? Men li di m konsa ke se Niki k ap fè tout bagay yo, li wè menm a de grenn je l wi. Nan telefòn Niki ap chat avèk Bob ap bay tripotay sou mwen. E poutan yo menm. Niki te gen rezon wi, Niki toujou ap di m konsa, wè jou w konn moun k ap trèt ou an, l ap twò ta pou ou. E wè, vrèman vre, bon e pa manti, men ni. Pandansetan avè w m zanmi m lèl ma Niki, m pa pale a Niki, m zanmi w, m ap mache tout kote avè w. N ap viv tankou sè a frè. gason. Ou ta tiye m tou. Ou ta tiye m tou Kalezo. Franchman. Wè, m si tèlman santi m deranje. M son moun ki renmen kriye, m pap kite dlo a soti nan je m pou ou non. Ou twò piti. Pou m ap fin fè je m fè dlo pou ou. Paske ou pa moun. Ou te ka tiye m tou Kalezo, ou te ka ban m pwazon tou. Haayy! Mèsi. Mèsi anpil. Antouka, m pa nan bif avèk pyès moun timoun, m pap ba n manti, sensèman. M pa nan bif a pyès moun. M konprann sa k pase misye. M konprann sa k pase l, m pa anba vant li ankò, e yo pa gen kontwòl mwen, yo wè afè m ap mache, men yo pa konn kòman sa ap fèt. M pa vin avèk mennaj mwen sou rezo sosyo, m pa vin poste l, m pa vin afiche l. Menm non mennaj mwen m pa kite yo konnen. Paske si m kite yo konn non mennaj mwen, y ap chèche l anba pay pou y al bay tripotay. Menm non mennaj mwen m pa kite yo konnen. Antouka, mèsi anpil tande mon frè. Sa w fè an, li pap sot, li pap fè anyen sou, li pap fè anyen sou relasyon. Ok? Li pap fè anyen sou relasyon. Ok chouchou? Antouka, e sèl sa m te ka di mèsi. Men w ap jwenn yon lòt moun fè w peye sa. Ou pral pran, ou pral fè yon lòt moun sa w ap panse Widiana k pap fè w anyen. Men w ap jwenn yon lòt moun w ap moute sou resif. W ap moute sou resif. Men ou konnen karma egziste, ou mèt tann wi. Paske m konnen mo k rele karma a, l ap swiv ou kanmenm. L ap swiv ou, paske m pa fè w anyen. Pou fè yon moun yon mechanste, fò l te fè yon bagay. M pa fè w anyen, m pa pale w mal, m pa fè w anyen Kalezo, byen okontrè. Ou wè, m sitèlman se yon moun ki t ap chèche viv avè w, m konn ap jwenn dil, moun nan ap di, a m p ap ka peye Kalezo non. Fè sa pou mwen pou kont ou m ap pran tan. M di non, si w p ap ka pran Kalezo, m p ap pran dil lan tou. Manso! Vin balo, m ap mete w nan videyo a pou vin sèvi m temwen Manso. Ou wè, m ap mete w nan videyo a Manso pou vin sèvi m temwen. Manso, yon lè w pa p ban m fon spòt pou 15 mil peso Manso. M di w depi w p ap ka bay Kalezo 15 mil peso tou m p ap fè spòt la. Ou te di m sa la e 50. M pa konn si w parèt non, vin gade pou mwen si w parèt. 50 50. Yeah. Sa ou te di m. Ban m kite w pale. Si, Widiana te fè m konprann, si pou l travay pou mwen, fòk m ka travay avèk Kalezo, paske yo t ap travay ansanm. Li p ap travay san mwen, san Kalezo. Li te di m si pou m travay ansanm avè l, fò m te ka travay ak Kalezo. E li te fè m konnen si pou m ba l 15 mil pèso, fò m bay Kalezo 15 mil pèso. Bondye fè e pa mwen k pale. Lè fini tou m pa gentan di l anyen. Kalezo konn moun sa. Gason, m pa mele nan zen. Kalezo konn moun sa. Kalezo konn moun sa. Lè e prezans li, lè misye rele m nan telefòn li di m bon pou nou gon feyton n ap fè ansanm la. Se prezans li Kalezo, e prezans Kalezo, m te nan machin nan a Kalezo. M di baz, si w pa ka bay Kalezo djòb la tou, m p ap pran l non. Timoun nou wè nan ki nivo m bon moun, pandansetan Kalezo yo ba l djòb ansanm avè m, li manje lajan pa m nan li pa ban mwen l. Bon, mesaj m vle fè pase etanke Ayisyen, bon, sa Kalezo fè Widiana jounen jodi a, m kondane sa, bon, paske pou jan yo t ap fonksyone, pou jan yo te byen, bon, sa k pase a la, Widiana esplike m li, mwen sa. E pa eksplike w li, e la ou wè bagay la pase devan je w la, ou te wè, ou te wè kòman mesaj yo te kòmanse ap pati. E bon, m vrèman kondane sa. M kondane sa. E ou konn istwa sa byen wi Manso. Ou konn tout lè m ap kriye. Ou konn tout e wi, ou konn tout lè m ap kriye. E mwen ki te konn ap di w bon kriye twòp. Wi, ou konn istwa sa byen. Kounye a pou misye jwenn mwayen pou l fè aksyon konsa. Chak jou w ap rele m, chak jou ou pa gen dòmi nan je. Menm. 4 è, 3 è di maten. Ou konprann? Paske se yon ti inosan li ye, yon timoun li ye. E pa sa non menm Manso, men pwoblèm nan. M pa fè yo anyen. M pa fè yo anyen. M pa janm gen anyen avè yo non. Poukisa yo tout nèt an jeneral san esepsyon yo rayi m? Poukisa? Sa m fè nou? Hein? M ap jwenn dil, m ap kite dil la ale depi moun nan pa vle pran w wi. Ou menm ou jwenn, m kòmanse m fè videyo spòt a Kalezo, moun nan voye lajan yon fwa, moun nan ap pede voye bagay ban mwen. Pa janm, ou wè tèlman m te fè misye konfyans, tèlman m te fè l kredi, kont chanèl YouTube mwen te sou telefòn Kalezo. Lè m fè yon spòt avè l, m tou ba l chanèl lan pou l pibliye spòt la. Pou lè yon moun nan ap fè yon kominote pou l fè l. Yo voye kòb yo pou nou, Kalezo kraze kòb yo pou kò l monchè. Misye pa ban m yon goud. Ebyen, pandansetan, y ap ban m fè spòt, mwen di toutotan yo pa ka bay misye spòt tout paske se yon duo n ye, n ap travay ansanm m p ap fè l. M prefere pèdi kòb lan. Jiskaske m te aksepte pèdi kòb lan. Travay la pa t fèt. Yeah, jiskaske m te aksepte pèdi kòb lan, epi lè m vin, lè m renmen avèk misye vin pa ansanm. Ou wè sa m te di w? Mwen rele misye, m di konsa, a, e, baz, misye ap pede di m pran bagay yo. Pran dil la pou kòm, m di si m pran l pou kòm, Kalezo ka pran sa mal, li gen dwa di e pa anba. Gen vòys la, si yo pa efase l la, Wi, l ap di m konsa, m ap di konsa, Misye gen dwa al pran sa mal, li gen dwa panse mwen k vin pase pa anba, m prefere pa fè spot la. M pèdi kòb la, m pa fè spot la. Se lè m vin pa an afè a misye ankò, m vin aksepte travay a misye. Antouka, ban m pwofite ba nou fè ti mesaj nan pase. Nou gen yon zo feyton n ap choute la, k ap sou chanèl Manso Production an, Team Wid, Team Widiana. Mwen kwè nan nou cheri m yo. Pase bay Manso Production love lan pou mwen, e tann pwojè sa an bout bèt. Se yon trè bèl pwojè l ye, n ap renmen l. Pase ba l love la pou mwen. Mwen konnen nou avè m. Mwen konnen nou avè m. Team Wid yo, premye epizòd la ap lage 5 oktòb a 8 è PM. M ta renmen nou tout vin banm love lan, nou tout vin se Wid ki voye nou, se Wid ki voye nou. Mwen renmen nou mes amours, so m ap toujou kontan, m ap toujou souri, m konnen nou la pou mwen. Kè m pa sote pou sa Kalezo fè a, paske m byen asire, mari m, mari m konn tout bagay, zanmi m yo konn tout bagay, misye mèt fè shit l ap fè a. E m ba w views lan tande, kòm se ti kal views ou te vin chèche, kòm m te wè w te fini, m ba w ti kal views lan. M pa vin fè, talè wi, m pa vin fè video pou beef, m pa vin fè video ni pou vin banm video back. M fè l paske fanatik yo te ta dwe konn sa k fèt la. Mechan. Mèt pale banm sou. 10 ti piti konsa pa ka kraze. Widiana Brutus. Mwen pa rantre non. Bye.